Salut tout moun, kijan nou ye? So, Kalezo m pa t ap reponn ou non, men m oblije fè yon videyo pou m reponn ou tou, paske m wè se videyo w fè pou pale avè m. Epi m pa konprann ou, kòman nonm fè, kòman nonm fè dous nan bouch ou konsa? Zanmi w mwen ye? Ok chouchou, ban m pale avè w. M tande w ap fè plan, ou ta prefere peye imigrasyon pou yo vin depòte m. Woy! M oblije ri w. Wi m oblije ri w, si m pa ri w sa pou m fè? L ap fè plan pou imigrasyon depòte m. Depòte m kibò? Kounye a Kalezo, on moun ta di w Widiana pa gen kòb pou l met on viza sou paspò l, ou t ap kwè l? Hein? Ou t ap kwè? On moun ta di w Widiana pa gen kòb pou l met on viza sou paspò l, ou t ap kwè? Wi m te antre Sendomeng ilegal. Wi m pa t gen viza sou paspò m. Nan moman imigrasyon te ouvri, menm si imigrasyon te ouvri, menm si m te gen viza sou paspò m, kiyès ki ta pral tcheke l? Hein? Kiyès ki ta pral tcheke l? Menm si m te gen viza sou paspò m, kiyès ki ta pral tcheke l? E 300 dola ameriken wi m te peye pou m te rantre la. Sa vle di m e pa viza m pa ta ka mete. Nan moman an viza pa t 300 dola. Nan moman m t ap vin Sendomeng lan, viza pa t 300 dola. Viza te 280 dola. Yo te oblije, yo te di m pou m te tann yon mwa pou yo te ban mwen l, m pa t ka rete, m pa t vle rete. M te peye 300 dola, m te pase. Alò pou m ta la depi mwad janvye, pou m pa ta voye met viza sou paspò m. Plan w lan p ap mache cheri. Chèche yon lòt plan pou w fè. Plan w lan p ap mache. Ou t ap planifye ansanm avèk gang parèy ou yo, bandi parèy ou yo, pou yo te kidnape m? Wayan. Epi ban m di w yon ti bagay. M tande w di konsa, m ap, m ap, ou tande m ap planifye avèk moun pou, pou, pou bat ou oubyen pou fè sa k konnen avè w nan Sendomeng. Kiyès? Mwen, Widiana? Poukisa pou m ta al rann ou gwosè sèvis sa? Enben pa gen avoka mòn ankò? M pa gen fanmi nan fanmi m ankò? M pa gen bwa dèyè bannann mwen ankò, Kalezo? Pou m ta peye bandi ki kote m konn pale espanyòl, m konn m konn dominiken pou m ta peye yo pou yo ta ap chache w nan lari pou yo ta fè w mal lan. E ou m ta di veye zo. Epi tou ou bay manti anpil, ou bay manti anpil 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 anpil. Apa w di konsa ke m te krache nan figi w san w pa t fè m anyen. Ou serye Kalezo? Bon, kòm tout moun ap wè e manti w ap fè paske videyo, moun moun ki te la yo t ap filme, videyo a ap sikile tout kote. So, ou bourade m, ou fout m yon sèl bourad. M krache nan figi w e alò? Ban m di w tou. Lè w ap di konsa, oh, m krache nan figi w, e, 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 w ap dis, w ap dat. Ban m di w ti bagay. Kalòt ou ban mwen an menm. Kalòt ou ban mwen an menm menm. Fanmi m pa wè l non. Moun lakay mwen pa gade l non. Kalòt ou ban mwen wi kalezo nan figim wi kalòt ou ban mwen wi E ri m ri w ti cheri. Afè m tande w ap di konsa oo Widiana ap chèche met moun nan lari sendomeng pou fon bagay. Retire sa nan tèt ou chouchou. M pa konn pale espanyòl, m pa konn dominiken, m pa gen zanmi dominiken so mwen menm moun lakay mwen se avoka mòn y ap pran pou ou cheri. Sa vle di kalòt ou ban mwen an moun lakay mwen pa wè l. Yap yap pote sa pou ou. Nan figi m ou leve m ou lave m ou lan. Yap pote sa pou ou kalezo. Yap pote sa pou ou. Li pral fè imigrasyon depòte m. E tout bagay moun pou n te konnen. E tout bagay moun pou n te konnen. Ou di sa pou w fè pale anpil oubyen ou di l paske w konnen w serye. Afè bagay oo e e m pa gen viza wap vin fè imigrasyon depòte m. E vre? Ki bò? Pou m ta la depi mwad janvye? Pou m pa ta ka met viza sou paspò m pou m pa ta ka tcheke l, yon moun ta di w sa w t ap kwè l? Hein? Èske w t ap kwè si yon moun ta di w yon bagay konsa? Enben cheri, ou pito prefere w fè yon lòt plan paske plan sa p ap pase. Plan sa p ap pase chouchou prefere w fè yon lòt plan. Lòt bagay m ap di w ankò, w ap di konsa m ap menase w, menase w nan kisa? Mwen menm m ap menase w? Si yon moun ap konpare videyo m avèk videyo w, y ap wè kiyès k ap menase lòt. Tande kalezo. Y ap wè kiyès k ap menase lòt. Antouka, mwen menm, m s on, m s on, m s on timoun piti. Yon timoun piti m ye. Moun lakay mwen sèlman sifi pou yo fè sa y ap fè a. Ou lave moun nan figi m. Ou lave moun nan figi m kounye a w ap vin pale chet. W ap di konsa, o, w ap vin fè depòte m. Vin fè depòte m ki bò kalezo? M oblije ri w ti cheri. M oblije ri w. Epi tou fanmi m ap met bouch nan bagay la tande kalezo. Ou genlè panse m ka lite avè w, m ka vin nan joure avè w, m ka vin nan pale tenten avè w sou entènèt la. Non cheri. M pa ka fè l avè w paske m gen moun ki pou fè sa pou mwen. E pa mwen ki ka fè l avè w cheri. Si w wè moun lakay mwen poko met bouch nan bagay la e paske yo di e bon pou mwen. E bon pou mwen paske yo pale m pou nou twòp, pou anba vant nou twòp. Yo di e bon pou mwen ki fè yo poko janm vle mete bouch yo nan bagay la e mwen k chèche sa, m chèche m jwenn. Konnya li kanpe li di konsa oh mwen rete m krache nan figil. Ou pat fè m anyen. Kalte bourat sa w te ban mwen nan lestomak mwen ou pat fè m anyen ki fè m te krache nan figi w lan. M te rete konsa m te krache nan figi w. Antouka kalezo met granmoun sou ou tande. Afè bagay m tande w ap di konsa oh polis tap vin pran m e ou menm ki fè yo pa vin pran m. M regrèt enfiniman. Wè wè pdg a e pdg a pdg a tèlman pale avè m. Ou fin ou fin Ou fin bat mwen, kounya la menm nan pdg a vin mande pitye pou ou li fèm li fèm bay aksè pou yo mete w deyò menm si e lajan pdg a k mete w deyò, li fèm bay aksè pou yo mete w deyò kounya la menm wap vin di konsa polis tap vin pranm, kote polis tap vin pranm nan, pou vin pranm pou fè kisa? Ou bourade m, ou bourade m se nòmal pou m defann tèt mwen, m krache sou ou, kounya wap vin di konsa oh polis tap vin pranm, m regrèt enfiniman, e vre wi tout sa e pdg an k fè sa. Paske, si pdg an pa t pale avè m antanke yon granmoun, m te aksepte tande l pou m te bay lòd pou yo te lage w la, menm si pdg an e lajan l li peye. Menm si pdg a e lajan l li peye pou l te fè yo lage w la, si m pa t bay lòd pou yo te lage w, si m pa t di pou yo te lage w, kòman yo ta pral fè lage w? Si pdg a pa t vin mennen m al pale, kòman yo ta fè lage w? Ou konn kijan w fè lage ou menm? Ou konn kijan w fè lage? M regrèt enfiniman. W ap vin di w pa menm fè dezèdtan. Dezèdtan w pa fè e akoz de mwen w pa fè l. Paske m tande pdg a, paske pdg a pale avè m, m tande l. Epi tou mwen m regrèt enfiniman m te fè sa. Poutèt sa w di nan videyo w la. Oh polis t ap vin pran m. Polis t ap vin pran m pou yo te fè kisa? Mwen yo wè w bourade m ou ban m kalte bourad sa m krache nan figi w kounye w ap vin di konsa oh ou pa t fè m anyen. Tout moun mwen yo e mwen k krache nan figi w. Ou serye? Antoulèka chouchou. Men mwen, men ou. Ou ban m kalòt, ou ban m, ou, m, m krache nan figi w paske w te bourade m. Gade kiyès ki gen tò pou wè. Kiyès ki te agrese m avan, mwen menm oubyen ou menm. Paske m te di w pale pa touche m. Ou te ka plede pale ou pa t janm touche m. M pa t ap gen pwoblèm avè w non. Mwen menm ou te wè m te vini nan espas casting nan, m pa t wè w menm. M pa t ba w eglan e mwen te ka plede pale ou pa t touche m. Ou konprann sa m di w lan, ou te ka plede pale ou pa t touche m. So ou pèmèt ou pou e fanm ou, e fanm ou, ou vin bay bourad la. Ou konn kòman m fè la, ou konn kòman m manje, ou konn kòman kay mwen peye, ou konn kòman m ye, ou vin leve zago sou mwen. Bon menm si, menm moun k ap fè l lan pa ka leve men sou mwen, m pa bezwen di w anyen ankò cheri. M pa bezwen di w anyen ankò. Pou ou menm ou pèmèt ou vin bourade m, epi pou m te gade w nan je. Pou m te gade w nan je. Hee! Ebyen, e nonm ou, e nonm ou ye. Nonm ou ye baz. Antoulèka, si tout moun k ap gad bagay lan, y ap wè sa. Ou ban m yon bourad, m krache nan figi w paske kit ou te gwo, kit ou te piti, ou ret gason, ou ret gason nèt. M konnen m pa t ap ka goumen avè w, ou ban m yon bourad. M krache nan figi w, ou ban m yon kalòt, m fonse sou ou. Alò kalòt ou ban mwen an, mwen menm m ap pote l, m ap rete avè l pou ou. Lave zago nan figi m, m ap rete avè l pou ou. Woo! Ebyen ok chouchou, m ap rete avèk kalòt ou ban mwen an. M pa gen moun lakay mwen ankò. M pa gen moun lakay mwen ankò. Pou m ta rete ansanm avèk kalòt sa w ban mwen an. M pa gen granmoun. On bèt, on moun ki lage ansanm avèk on bout kòd nan tèt li nan Sendomeng. M pa gen granmoun. E ou k gen granmoun, m pa gen granmoun. L ap fè depòte m pou y al kidnape m. Kote w ap fè depòte m nan chouchou? Wi m di l m te antre Sendomeng ilegal. Nan moman m t ap antre Sendomeng lan, tout moun ki te antre Sendomeng te antre menm jan avè m. Oke, yo te antre menm jan avè m. Menm si m te gen viza sou paspò m, kiyès ki ta pral tcheke l pou mwen? Kiyès ki ta pral tcheke l? Bon, imigrasyon pa t ouvri, ki moun ki ta pral tcheke l pou mwen? Pou m ta la depi mwa janvye. Lè m te vini an, m pa t gen viza, m pa t ka jwenn viza pou yon mwa pou te peye yon viza pou yo te ba ou l. Kounye a m la depi mwa janvye pou m ta ap gade, pou m ta ap gade paspò a la, pou m pa t met viza sou li. Waw! Enben plan w lan cheri li devye tande paske, bon, m pa t menm bezwen gen sa pou m te rakonte w non. E pou te vini avèk imigrasyon an. Epi tou a pa di konsa menm si m ta kite kay mwen, kote m prale? Kote m prale menm si m ta kite kay mwen an? Hey! M peye kay mwen, m lakay mwen, m granmoun lakay mwen poutèt on tenten w di pou m ta kite kay mwen. Kote m ta prale pou m ta kite kay mwen an? Hein, di m byen. Kote m ta prale? Chouchou, prefere w bay vag tande. Paske, bagay lan gen dwa pa dous pou ou. Mwen ap tagèt mwen ap takinen m toujou. Gen granmoun sou dosye a, tande. Gen granmoun sou dosye a, prefere w kalme w. E sèl sa m te ka di w. Prefere w kalme w. Men sèl sa m konnen, kalòt sa w ban mwen an, moun lakay mwen p ap gade l konsa pou cheri. Paske w pa ka pèmèt ou oze w leve zago nan figi m. Ou pèmèt ou oze leve zago nan figi m. Nèg mwen pa ka fè m sa epi ou menm ou leve zago nan figi m. Ou frekan anpil. E manman m ou ye, e papa m ou ye. Ou frekan anpil. Bon manman m p ap fè m sa, papa m p ap fè m sa. Ou wè kòman ou frekan? Pa gen youn nan moun sa yo k ap fè m sa. Mennaj mwen p ap fè m sa. Ou pèmèt ou ou menm ou vin lave boul zago w nan figi m. Ou fout bourade m krache nan figi m. Ou pa t konnen pou w pa t touche m. Lè w t ap pale tenten w yo, m te di w pa touche m cheri. Ou t ap pede pale radote radote, m t ap pale avè w men m pa t ap janm pèmèt mwen leve men m sou ou. Ou pèmèt ou leve men w sou mwen, ou bouskile m, kounye a m krache sou ou, ou santi w vekse. Enben cheri kalòt ou ban mwen an chouchou, m p ap pote kalòt la pou ou. M p ap vin ni remèt ou la menm, m p ap ni fè anyen pou ou. Ay gason m, enben lakou a gen granmoun tande. Lakou a gen granmoun cheri. Kalòt sa w ban mwen an, prefere w kalme w, e sèl sa m te ka di w. Mwen ap vin chèche bif mwen, w ap vin pale tenten w ap vin chèche bif mwen, w ap vin di oo, oo, e Niki avèk Fayky e nan bò m yo kanpe. Bon yo wè sa w fè a pa bon, ou te vle pou yo te kanpe nan bò w, pou yo te vin achte figi w, poutèt kisa pou yo te vin kanpe nan bò w la? Pou yo te ka vin achte figi w? Antouka cheri e pa avè m ou gen. Ou lave zago w nan machwè m, e pa avè m ou gen ankò. La w atake fanmi m cheri. W atake moun lakay mwen, w atake manman m, kouzen m, matant mwen, tonton m. E pa avè m ou gen cheri. E pa avè m ou gen. Genyen ki pa vle rantre men yo nan sòs la paske yo di e bon pou mwen, yo pale m pou moun twòp, m renmen foure moun anba kòlèt mwen twòp, e tout sa k rive m se pa m, m te konnen m te kite peyi m, m pa t ap vin nan peyi m. M te dwe pran limit mwen ansanm avèk nou. Nou dwa pale tenten Widiana pa gen viza sou paspò l. Ou serye? Si m te wè l, m ta moutre w li. M ta pran nou, rann nou sèvis la wi. Ban m rann nou sèvis la chouchou. Sa a se paspò Widiana. W ap gade byen paspò Widiana chouchou. Mwen di m pa gen viza sou paspò. M pa t bezwen moutre w tout bagay sa yo non mwen menm. Sa e pou ou? Pou ou sa ye? Sou moun. Ou wè sa e nouvo viza men ansyen an. Men ansyen yo te konn bay la tande. Sou moun. Tande o Widiana pa gen viza sou paspò l. Sa e pou ou li ye? E pou ou? E pou ou li ye? Sou moun. Ou mèt al peye imigrasyon an vin fè yo pran Widiana wi. M pat gen pou m te jistifye m non. Men, m fè l pou ou tande. M dwa pale tete m fè l pou ou. Sèl sa m di w cheri, ou pa gen a Widiana ankò. Ok? Paske w te pase limit ou. Ou te ka plede pale nan bouch ou, ou pa t janm leve men w la. La. E pa sèl nan figi m sèlman non. Ou pa t dwe leve zago w sou mwen menm. Ou pa t dwe leve zago w sou mwen menm. Kounye a w ap vin di konsa, oh, li wè l peye imigrasyon, mennen lakay mwen, vin fè depòte. Ki bò? Depòte pou al ki bò? M legal la, tande baz. M mete viza, m peye tcheke paspò m, ok? M legal la. Bat pou lè w al dèyè imigrasyon pou e pa sou ou yo met men. Paske mwen m fenk tcheke, mwen m kwè w la depi, ou la avan m, ou pa, ou nan peyi moun yo, ou tcheke antre, ou pa janm fè anyen ankò. Bat pou se pa ou menm yo mete, yo tou mete men sou ou pou yo voye w ale. Met granmoun sou ou tande paske ou pa annafè avè m ankò. Ou pa annafè avè m ankò, ou annafè avèk fanmi m. Pou tout fanatik yo k ap di tou, oh, e Widiana pa gen viza, e veye imigrasyon sesi, veye imigrasyon se lòt bò. Cheri, wi m di l, m te vin Sendomeng ilegal. E pa enkapab m te enkapab met yon viza sou paspò m. Se paske lè m t al bay met viza yo te di se yon mwa y ap pran pou yo ban mwen l, m pa t vle rete tann yon mwa, m peye lajan an m pase. E m vin peye doub kòb, si m te rete tann yon mwa, m t ap peye yon sèl kòb m met viza m tcheke m fini. M peye doub kòb. Kounye a yon moun ta di nou Widiana pa gen lajan pou l met viza sou paspò l, nou t ap kwè l? M p ap janm ba konsa. M p ap tonbe ba konsa chouchou. Epi pa bliye m ap di nou sa. Wozo pa konn kase. Se pliye sa pliye ok. E pliye sa pliye. Moun ki vle konprann ya konprann. Ok? Moun ki vle konprann ya konprann. Antoulèka Kalezo met granmoun sou ou paske kounya la ou pa annafè avè m ankò ou annafè avèk fanmi m. Ou atake fanmi m paske ou lave zago nan figi m, ou atake fanmi m m pa annafè avè w ankò baz. Epi tann sa k ap vin pou ou a tande. E sèl sa m te ka di w. Tann sa k ap vin pou ou a. Paske m wè w ap mache fè m menas, w ap mache fè videyo mete sou YouTube ou fè makak. E prefere w tann sa k ap vin pou ou an paske zago ou lave nan figi m nan, li fè moun lakay mwen mal. E m te krache nan figi w paske w te pèmèt ou ban m sèl bourad nan lestomak mwen, ou frape sen m, epi pou m te gade w nan je. Sa m te fè pou ou la lè w te fout mwen bourad la? Pou m te vin mare goum avè w? Si w pa t leve zago nan figi m, m pa t ap fonse sou ou non. E timoun ou m ye, ou konn kòman m la? Ou konn ban m manje avèk bwè? Ou vin leve zago sou mwen an. Antouka baz, met granmoun sou ou tande. Se mwen se ou tou. M te dwe ap di konsa n ap peye bandi nan Sendomeng. M konn pale espanyòl, tout moun pa gentan wè yon pawòl ou anvi fè, tout moun pa gentan wè yon manti ou bay. M pa konn pale espanyòl, m pa gen zanmi dominiken, epi tou, m pral peye bandi pou yo vin fòmal. Tout moun wè e vant w ap voye tande. Tout moun wè e vant w ap voye. Mwen menm ou ban m yon kalòt, m pa bezwen peye ni bandi pou ou, ni anyen pou ou, met granmoun sou ou, tann replik lan cheri. Ok, tann replik lan, met granmoun sou ou. Paske sa w fè m nan chouchou, moun lakay mwen p ap pote l pou ou.